bonjou, bonswa, bonswa, sa k ap fèt, sa k ap bay, sa k ap di. It's your boy, nèg Lagonav, nèg Sagalè, nèg Toulijèn, ki tounen, nèg Lagonav, ki tounen ak yon lòt videyo pou nou, mezanmi. Nan videyo jodi a, nou pral fè yon ti pale de zanmi, zanmi, friend, sa yo rele friend an anglè a, sa yo rele baz, sa yo rele patwon, sa yo rele kamarad, sa yo rele, I don't know, m pa konnen. Nenpòt jan tit de non nou ba li a, zanmi, zanmi. M ap mande, èske gen zanmi toujou? Èske mo sa yo, mo a egziste? Men èske yo fè l vre? Èske gen zanmi vre mezanmi? A? Èske gen zanmi vre? Bon pou mwen menm, m te gen yon zanmi wi, sanble mwen menm se mwen menm ki pa gen chans. M te gen yon zanmi mwen menm ki te panse zanmi nou te ye vre, men yon pawòl nou pale, yon pawòl si se zanmi m ou ye, yon pawòl nou pale, mwen avè w nou pale. Li pa gen anyen pou li wè avèk lòt moun non, paske nou zanmi lontan, nou te zanmi lontan. Ou konn pale avè m, ou di m pawòl, mwen menm mwen kenbe l. Mwen menm jou m ba w, jou m di w yon pawòl, ou gentan al gaspiye li bay lòt moun. Sa e pa zanmi, e pa de tit zanmi sa yo ye. E pa zanmi sa yo ye. M ap mande, èske gen zanmi vre? Yon egzanp. Kòm m pa konnen yo non, men m pa rekonèt yo, m pa tèlman, kòman m ta di sa, m pa tèlman swiv yo sou social media, jan yo di l an kreyòl, social media, m pa tèlman swiv yo, men tankou moun ki rele, de fi sa yo ki rele Milova avèk Valeria. Bon jan m wè a, m santi moun sa yo se te bon, de bon zanmi yo te ye. De bon moun ki te konn ap pataje nenpòt sa yo te genyen. Yo nan fim toutan ansanm. Kounye a la, men petèt len te kapab di lòt ti bagay sekrè, ti bagay moun pa ta sipoze konnen an deyò. Moun deyò pa ta sipoze konnen paske si mèt kay pa bay, kiyès k ap konnen? Si yon bagay pase anndan kay, anndan kay mwen, si e pa mwen menm, si e pa ou menm ki di m, kòman y ap fè konnen? Kòman moun deyò ap fè konnen? Milova avèk Valeria, sa ki rive, sa bagay tande y ap di. Valeria, Milova ki petèt ki te kapab di Valeria yon bagay sekrè. A Valeria sa l fè li menm, li pran tout bagay, yon ti bagay senp ki pase ant yo a, li mete tout bagay deyò. Moun sa yo e pa zanmi yo ye. E pa zanmi, moun sa yo e pa zanmi yo te ye. Yo te jwenn, byen petèt yo te, li te wè moun nan nan yon pozisyon, li itilize li pou l te kapab rive nan pozisyon li menm li ye. Apre sa, li fin rive, li lage tout sekrè li deyò. Menm jan avèk Blandi, avèk Florence, m kwè, avèk Florence. Blondedy ki te ki yon superstar deja. Men a Florence menm wè li wè li te kapab, li wè opòtinite, li kapab si li vin zanmi avè Blondedy, li kapab rive lwen tou. Ebyen e sa ki rive yo tout la. A e pa de tit zanmi, a e pa zanmi yo ye. Yon vrè zanmi, m rakonte w yon bagay, ou p ap pran ni, ou p ap mete l deyò, ou p ap rele lòt moun pou al rakonte yo. Sa e pa zanmi yo ye mezanmi. Mwen menm m pa gen zanmi ankò. Yon sèl zanmi an m te genyen. Zanmi an pa, zanmi an gaye, nan yon senp bagay m te pale avè li. Li menm li pran li, li mete pawòl pa l ladan. Yon zanmi an gaye, nou pa zanmi, nou pale men jan nou te ye a, li pa konsa ankò. Sa e pa de tit zanmi mwen menm mwen bezwen. Men antanke m ta fè zanmi gason, m pito fè zanmi fi. Malgre yo tout se menm nan wi, men m pi mete konfyans mwen plis nan fi. Tankou si m esplike yon bagay, pou li menm, pou li pa ta al mete l deyò. De jan tit zanmi sa yo, e pa zanmi yo ye. Pa gen zanmi ankò jounen jodi. Pa gen sekrè. Bagay mwen di avè ou, yo pa ret sekrè vre. Kou yon bagay pase, kou nou youn fè yon bagay, di yon bagay ki pa dakò avèk youn, o, o, tout ti sekrè soti. Tout bagay soti deyò, pa gen sekrè, pa gen zanmi ankò jounen jodi. Pa gen sekrè ankò, pa genyen, pa genyen, pa genyen. Afè bagay moun ap kenbe pawòl pou moun ankò a pa genyen ankò. Nou fin pale yon bagay, anpitou ou menm ankò w al mete l deyò. E tout zanmi sa yo pa zanmi. Ou menm ki gen yon zanmi ki poko mete w deyò, ki poko mete ti sekrè, ti pawòl nou te pale a nou de deyò, kenbe la toujou. Paske w pa janm konnen yon lè kanmenm lè nou vin fache, li kapab mete bagay ou deyò. Si l poko, kenbe la toujou. Menm jan avèk Sè Rose avèk lòt dam ki rele Nadège la, m tande se de bon zanmi yo te ye. Anpi tou Nadège la menm, byen petèt se dèyè nèg Jòj, magouyè Jòj la li te ye. Li te dèyè magouyè Jòj. Nan men, li pran Jòj. Li pran Jòj nan men sèvant la. Zanmi. Sa ke m ta gen fo zanmi sa yo, mwen m pito rete pou kont mwen papa. M ap pale avè w wi men rele w zanmi pa fasil. Pito rele yon fanm zanmi tan ke m rele yon gason bon zanmi. Zanmi yo pa egziste. Èske gen bon zanmi toujou mezanmi? Di m non. Èske ou menm ki gen yon moun ki ou di e zanmi w li ye? Èske w kwè vre se bon zanmi w li ye vre? My best friend, my partner, my, jan yo di la, my right handed, men dwat mwen. Èske si m di w yon pawòl, èske ou menm ou pral pataje l, ou pral mete l deyò, si yon ti pase, si yon ti bagay ta vin pase ant mwen menm avè w? E menm nan relasyon tou konn gen ti fache. Nan zanmi p ap pa gen ti fache. 1.5 miles, keep to the left on I-80. Èske si m fin rakonte yon bagay, èske ou menm ou pral mete l deyò? Speed limit reduced ahead. Èske gen bon zanmi toujou? Èske bon zanmi yo egziste? Dis-moi! Hein? Mwen menm m pa genyen non, ou menm ki genyen. Di mwen! M ap tann nou. M ap tann tout kòmantè nou yo. Pa bliye abone avèk chanèl la. Se te Lonel Gappy, nèg ofisyèl ou a, nèg Ansagalè, nèg Toulijèn, nèg Lagonav ou a. Ti nèg nou renmen an, ti nèg nou apresye a. M ap tann nou. Èske gen bon zanmi toujou?